O! Se pa tire m tande nan kay vwazin nan la. Ou kwè granm maten an ta ka gen bagay sa? Ban m pwoche pou m wè. M pa kwè de medam li yo menm la menm. Antouka, ban m ay gade. Si gen yon bagay andedan, m a tou pran ti bagay ladan. M deja byen grangou la. O o! Se pa vwazin nan ap benyen nan san l atè a? Se pa se sou li yo te tire a? Hey! Epi medam yo pa menm la menm non. Ban m kouri al rele yo. Ban m kouri al rele yo pou yo konn sa k rive manman yo a. Se sèl lanmò madanm sa k te ka fè m antre nan kay sa. Jan lè m t ap pale avèk ti pitit ou a, Stafa, ou pa t vle. Gade benyen w nan san atè a non. Se benyen w ap benyen. Antouka, m al gade sa m jwenn pou m manje avan, apre sa, m a fè nouvèl la pase pou ou. Si mò mouri te konn pale, ala pouse ou ta pouse do m met deyò. Bon, m al fè sa pou ou. M al manje avan. Ebyen, n a reziye nou. Tout sa k pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. Se jodi a sèlman m te ka antre nan kay sa. Gade bèl bagay andan yon kay. Gade yon erè m fè mesye. M bliye pran gwo kab chèn sa nan kou madanm nan an lò avèk bag yo wi mesye. Madanm sa te twò rèd pou mwen. Bon kounya, se mwen k pral mèt kay la. Chat pa la, rat pral banboche. Gade, m pral pran fanm m vle andedan kay sa. Y ap sezi wè bagay sa. Bon, m te konn lave chodyè, e kounya m pral lave yo pi rèd. Pi rèd, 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 rèd. Nan ti kay m te konn lave yo a, pa t gen bagay, kounya gwo kay sa bay. Gen afè, gen afè ladan. Gade, m pral antre, se sa m bliye m p ap fè. Ban m kouri ale. Bon, kite m mache pi rapid, epi m ap pran machin mete m bò antrepriz yo a, epi pou m bay nouvèl la. E sèl konsa m te ka pale ak medam sa yo. Franchman. Bon, m pa ka ri nan malè yo, men, Jezi sèl ki konnen, paske se desten k ap pale pou mwen. Kounya, se nan gwo kay sèlman m pral manje. Te m ale tande. Ye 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 me rasta game nan papa game nan. Konsa m pral pull up sou medam yo la. Ayy. Rasta game nan papa game nan. Ye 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 ye. Gade chita w nan biwo epi manman w menm ap benyen. Ap benyen nan san lakay li a. Madanm manman w mouri wi, e sa m te vin di w. Manman w mouri. Pou dat m ap koze avè w, ou pa t janm reponn mwen. Manman w mouri. E sa m te vin di w wi. M ale. Gade Tianson, pa jwe tande. Si w bezwen di yon bagay, just di l, puis c'est la fin. Qu'est-ce que tu veux? Tu veux de la nourriture? Tu veux de l'argent? Dis-moi, qu'est-ce que tu veux? E konsa w vini pou vin fè kè m sote, san pa menm gen anyen menm, si se kòb ou bezwen. Di m, epi m ap ba ou l. An, kounye a se nan betiz w ap pase m, si m de la nouriti? Ebyen, w ap jwenn de la nouriti lakay la. Lè w rive, w ap jwenn manman w ap byen de la nouriti lakay la. Si w vle sè m nan, m konnen depi nou gen lajan nou pa respekte moun, ou sonje m t ap koze avè w. Ou pa t vle, se sèl sa wi k te ka fè m vin pale avè w ankò. Ebyen, rive lakay ou a, w ap jwenn de la nouriti atè a k ap benyen nan san. Si w vle, w a pase pran lòt grenn pwa w la, kòm m wè nou sanble tankou de gout dlo, tankou de grenn pwa, tankou de grenn sa Bondye ban mwen yo ki anba a, si w vle w a pase pran l, epi n al pran de la nouriti atè lakay nou an tande. M ale sè m nan, e sa m t ap di w. Nou pa janm bay malere respè yo. Depi m wè ti blan la, konnen s on bagay serye vre. Franchman, s on bagay serye w ap di m nan la? Ou panse m te ka kwè sa w ap di a? Se talè a la wi m kite manman m byen pwòp lakay la. Ban m al chèche Stefi. Wi madam nan, se serye wi ti Yanson ap di w la. Yo fout manman w de bal nan tèt. Mwen menm, m sezi bagay sa. Sa k fè m kouri la pou m gentan di w sa, epi pou konn sa w ap fè. Yow ti blan menn, m tèlman sezi bagay sa, ou pa wè jan manzè kouri vole gagè, li panse e manti m ap bay la, se pa pou dat non m ap pale avè l la, li panse e manti se tripotay m ap bay wi, pwiske manmzèl konnen se ou menm ki jounalis katye a, ou just parèt, ou pa menm di anyen, li gentan kwè tout bagay, pete kriye ap fè grimas. Yow an nou fè wout la ansanm frè. M te byen pat gen moun pou m te tounen la. Ebyen avozat-jèf mwen, kounya la nou pral fè la une. Ou pa bezwen di konbyen manje yo pral bay nan vèy sa. N ap manje. Nou pral manje. Nou pral byen pase. Nou pral byen trip kò nou. Nou pral fè la une, la deux, la trois. Ann ale zanmi. Ou konnen m pap kite w dèyè. Yow menn, granmoun nan mouri kounya frè, sa nap fè ak medam yo? Menm si nou pa gen kòb vre, men ou konnen moun lajan sa yo, defwa yo gon chalè k moute yo. Sa w di, nap toujou ret lakay yo frè? Nap grate ti chodyè nou. Bon an palan de sa ti blan kot sandal ou menm? Epa w pa mete sandal nan pye w. Men gwosè bout tete w fò ta di se bout fanm. Yow! Pigaw nan sa m konnen konnen an non frè. Sa kap pase w la menm? A monchè! E ou menm tou, avèk gwo kas avyatris sa ki pa janm pa nan tèt ou a. Mwen menm bon se pye atè m mache, ebyen ou pa wè se manman m ki pat pire lèt nan tete m, jouskaprezan kounye a wè m gen lèt. Yo menn! M pa pral lakay medam yo konsa non frè m, ou konnen se manzè ki konn jere m, se Stafa k konn jere m ti baay, M pa pral fè derespektan epi pou m pèdi djòb mwen non frè. Kite m mache mache m konsa wi baz. M konnen ou menm frè, se bon jènjan w ye, veye pou pa mouri nan fim nan menn. Ou wè manman medam yo mouri frè, pote yo sekou baz. Pote yo sekou. Yon gran mèsi pou chak grenn moun ki te vin patisipe nan reyinyon pou avansman antrepriz la. Bon m panse randevou pwochen nou an se ap vandredi si Dye ve. Mèsi. Stephie pitit mete fanm sou ou. Pandan m nan kabinè a konsa, Ti Yanson just parèt, li lage nouvèl la nan kòsaj mwen, ke manman m mouri. Sensèman m pa t kwè, men se aprè kèk minit, men Ti Blan parèt. Li poko menm fin di m sa, mwen gentan kwè. Ke manman m pran 2 bal nan tèt. Se ou menm m vin pase chèche la, paske m konnen m t ap jwenn ou isi a pou nou al fè les suites nécessaires. E de tout fason, nenpòt jan sa ta ye a, fò n jwenn kiyès ki tiye manman nou. 2 bal nan tèt. Moun nan pa rele pou ta mande oken ranson, pou n ta di se paske nou milyonè ki fè sa. Kisa w di m la Stafa? Ou serye nan sa w di m nan? Franchman m pa ka kwè bagay sa. Manman pa m nan? Ok ann ale. Manman m te toujou di, nan nenpòt sikonstans, fò m toujou fòt. Menm si m ta wè y ap masakre m, fò m toujou kanpe byen djanm pou m reponn avèk sa k ap vini dèyè yo. Donk, Konnen byen, se mwen menm avè w ki rete sèlman nan fanmiy lan. Nou pral mete fanm nan fanm nou pou n konnen kiyès ki tiye manman nou an. Piske l pa mouri ni pa maladi, ni kout lè, se pa bal li mouri. Nou pral konnen kiyès ki fè krim sa.